Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous et vous toutes, mes chers frères et sœurs en Jésus-Christ. E se avèk yon imans jwa ke nou kapab vini nan lè sa, pou nou kapab vini, pou nou kapab lapriyè ansanm, pou nou chèche prezans Bondye ansanm, pou nou kapab envoke le nom de Dieu ansanm. E se yon okazyon ke nou pa vle rate, e menm yon segond, pou nou kapab chèche prezans Bondye. E anpil fwa, e nou atriste, nou twouble, nou boulvèse, men nou bliye ke genyen yon Dye vivan ki egziste, ki kapab konsole nou de tout tristès nou yo. Gen de bagay ki fè w atriste, ki boulvèse w. Si w te konnen, ou t ap remèt yo nan men Bondye pa lapriyè. Aswè a nou pral priye. Avan nou priye, nou pral li pou ou le psaume 121. Men avan tou, m ap chante kouplè chan sa ki di Dieu tout-puissant, quand mon cœur considère tout l'univers créé par ton pouvoir. M panse ke anpil nan nou, nou konnen ke tout inivè la, se Bondye ki te kreye yo. Se Bondye ki kreye tout sa ki ladann latè. Men jan Labib di nan Sòm 24, À l'Éternel la terre et tout ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Nou pral chante pou ou avan menm nou li Sòm 121. Mwen swete ke a chak fwa ke nou jwenn chans nou monte sou videyo sa yo, pataje yo avèk yon zanmi w, silvouplè. Pataje yo. Pataje yo e pwononse pawòl sa yo sou lavi w. W a wè grandè Bondye, w a wè sa Bondye ka fè pou ou menm. An nou chante. Dieu tout-puissant, quand mon cœur considère tout l'univers créé par ton pouvoir. Ciel d'azur, que le tonnerre, l'éclair matin, tous les ombres du soir, de tout mon être, alors s'élève chant, Tout-Puissant, que tu es grand. De tout mon être, alors s'élève chant, Tout-Puissant, que tu es grand. Quand mon Sauveur est devenu mon frère et que je suis l'héritier du son ciel, que le sang, les douleurs de la terre, me voir les splendeurs de son ciel, de tout mon. Senyè a se tout pwoteksyon mwen. Se yon chante pou yo chante lè y ap moute lavil Jerizalèm. Mwen leve je m, mwen gade mòn yo. Mwen di, Kibò m a jwenn sekou? Sekou mwen soti nan men Senyè a. Se li menm ki fè syèl la ak latè a. Li pap kite pye ou chape. Moun k ap veye sou ou a pap janm dòmi. Moun k ap veye sou pèp Izrayèl la, moun k ap veye sou fwaye m nan, moun k ap veye sou fwaye w la, moun k ap veye pitit ou a, moun k ap veye pitit pitit ou a, moun k ap veye madanm ou an, moun k ap veye mari w la, moun k ap veye manman w, papa w la, li p ap janm dòmi. Se Senyè a k ap veye sou ou, se Senyè a k ap veye sou nou. L ap kanpe bò dwat ou. Se li ki tout pwoteksyon ou. Lajounen, solèy la p ap fè ou anyen, lannuit, lalin lan p ap fè ou anyen. Senyè a ap pwoteje ou pou anyen pa rive ou, li p ap kite anyen rive ou. L ap pwoteje ou kit w ap antre, kit w ap soti. Hen, Senyè a ap pwoteje ou kit w ap antre, kit w ap soti, depi kounye a ak pou tout tan. Depi kounye a ak pou tout tan. Senyè a ap pwoteje ou kit w ap rantre, kit w ap soti, depi kounye a ak pou tout tan. Pawòl Bondye, nou jwenn nan Sòm 121. Chers frères et sœurs, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Encore une fois. Nou beni non Bondye a chak fwa ke nou jwenn opòtinite, a chak fwa ke nou jwenn okazyon pou nou fè sa. E si gen yon bagay mwen te ka vin di w aswè sa, se ke m te ka di w sèvi Bondye. Sèvi Bondye, frè m, sè m. Sèvi Bondye, sè m. Sèvi Bondye, ou menm ki gen chans k ap respire, ou menm ki gen chans k ap viv an bòn sante, pa tann se lè ke w kouche yon kote pou w ap bay Bondye glwa. Pa tann pou se lè ou kouche yon kote ou pa kapab ankò pou w ap mande yon moun pou vin priye pou ou. Mwen konnen gen anpil moun ki pase pa sitiyasyon sa a. Pandan yo te sou de pye yo, yo te toujou ap pale yo de levanjil. Gen anpil nan yo ki te konn al legliz. Gen anpil nan yo, manman yo, papa yo te kon, te grandi yo andan legliz. Yo vin rive yon degre, yo kite les paroles démoniaques de ce monde elwanye yo de Dieu. E anpil nan yo, se lè yo pral mouri e y ap mande, silvouplè, rele tèl moun pou vin priye pou mwen. Pafwa, moun w ap mande pou vin priye pou a konn pa gen tan pou l rive. Moun w ap mande ki pou vin konvèti w la ka poko prè, li ka pa lwen, li ka vwayaje, li ka byen lwen w. E letan pou l rive, souf la ka gentan koupe. Sèvi Bondye pandan ke ou gen lasante. Sèvi Bondye pandan ke ou sou de pye w. Sèvi Bondye pandan ke ou gen lapawòl. Gon lè w ap rive, gon lè w ap rive ou pa gen lapawòl, petèt ou ka bèbè, ou pa gen moun ki konnen kòman sa ap fini pou ou menm. Ou ka pèdi lapawòl. Pandan w pèdi lapawòl la, pa gen moun petèt k ap ka konnen si w mande oubyen si w gen nesesite pou w sèvi Bondye. Ou ka pa gen lapawòl tou pou bay Bondye glwa. Sèvi Bondye pandan ke ou kapab. Sèvi Bondye pandan ke ou genyen kouraj pou w pale pou li. Sèvi Bondye pandan ke ou gen lapawòl pou temwanye la grandè de Dye. Nou chak gon temwanyaj. Temwanyaj pa m gen pou m rakonte l. Petèt temwanyaj pa w ap gen pou rakonte l. Mwen konseye w sèvi Bondye. Mwen konseye w sèvi Bondye. Mwen konseye w sèvi Bondye. Se sèl la pawòl de Dye ki ka garanti w tout sa yo. Ki di w ke Bondye ap pwoteje w kit w ap antre, kit w ap soti. E ou pa bezwen pè non, anyen mal pap janm ka rive w. Anyen pap rive w. Anyen pap rive w. Sèvi Bondye. Fè Bondye konfyans. Nou pral priye pou ou menm e avan ke nou lese w aswè sa. N ap priye. Repete priyè sa yo sou lavi w. E mande Bondye ba w kouraj, ba w detèminasyon pou w sèvi l. Senyè adorab Pè Selès an Jezi Kri, Dye 3 fwa sen. Senyè nou di w mèsi pou gras ou, pou amou w. Mèsi pou favè ke w fè nou. Mèsi pou privilèj ke w bay nou pou nou ban nou aksè pou nou kapab priye w, pou nou kapab pale nan non w Senyè, pou nou ka ba w glwa, lonè, louwanj ke ou menm sèl ou merite. Senyè pou sa ou ye, se chwazi w t ap chwazi moun sou aparans, sou fòm, sou kapasite, konpetans. Petèt se pa nou menm ou t ap chwazi, men kòm ou s on Bondye ki sonde lè kè e lè ren, ou s on Bondye ki pa gade sou aparans, ebyen, ou ban nou kapasite, ou ban nou posiblite pou nou pale nan non ou. S on favè, s on gras. Nan lè sa n ap mande w Bondye, nou priye w an favè de sèvant sa, an favè de sèvitè sa, Senyè Bondye, ki pran desizyon pou sèvi ou, Senyè, ki bezwen kouraj, ki bezwen fòs, ki bezwen detèminasyon, Senyè. Nou priye w an favè de sèvant sa, Senyè, ki petèt bezwen plis kouraj pou sèvi w, Senyè. Nou priye an favè de sèvitè sa, Senyè, ki bezwen, Senyè, plis foug pou sèvi w, Bondye. Li bezwen sipò w, Senyè. Mete pawòl nan bouch li. Menm jan mwen m bezwen plis pawòl pou mete pawòl nan bouch mwen, Senyè, pou nou pale nan non ou, Senyè. Pou nou pale avèk pèp ou a, pou nou priye avèk pèp ou a, Senyè. Dote nou de tout sòt de don, de don espirityèl, pou nou kab pale nan non ou, Senyè Jezi. Nou bezwen sa. Gen anpil moun, Senyè Bondye, ki twouve yo nan de sitiyasyon difisil, Senyè. Yo bezwen yon delivrans, yo bezwen yon bagay. Se ou menm ki di nan pawòl ou, Senyè Bondye, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Anpil nan nou ap chache yon repo bò kote w, Senyè. Nou fatige. Nou fatige anpil, Senyè. Nou fatige fizikman. Nou fatige mantalman. Nou fatige moralman. Sikolojikman. N ap chache yon repo, Senyè. Ede nou jwenn repo espirityèl sa bò kote w, Senyè. Se sèl nan ou menm nou ka jwenn li. Nou pa ka jwenn li kote pèsòn moun, Senyè. N ap mande w Senyè touche sèvitè sa, sèvant sa, ki bezwen yon touche espesyal. Pafwa se yon pwoblèm familyal, pafwa se yon pwoblèm rasyal, Senyè Jezi, ki fè ke Senyè anyen pa ka mache. Anyen yo manyen pa bon. Okenn kote yo twouve yo Senyè pa bay rezilta. Fè yon entèvansyon Senyè. Pafwa se yon fanmiy Senyè ki fè yon vye bagay sou non yo, ki di yo pa janm gen dwa reyisi anyen nan lavi. Yo pa ka fè pitit, yo pa gen dwa gen lajan, yo pa gen dwa pwospere. Men nou di o non di san vèse de Jezi, moun sa k ap koute la, nou di Senyè sa defèt o non de Jezi. Ke tout vye espedisyon, vye sakrifis ki te fèt nan non moun sa, ke tout vye espedisyon, ke tout vye pawòl, ke tout vye kòd, ke tout vye chenn ki anchene, ke tout vye kle ki klete kèlkepa, Senyè nou di o non di san vèse de Jezi, yo tout yo gate. Yo tout yo gate o non du sang vèse de Jezi. Pèmèt ke moun sa Senyè Jezi koute videyo sa, tande priyè sa e repete pawòl sa ki di o non du sang vèse de Jezi ke tout kòd, ke tout chèn, ke tout kle ki te mare, ki te klete, ki te anchene sou non m, yo tout yo gate o non du sang vèse de Jezi. Ke tout vye moun nan fanmi nou k ap sèvi Satan, ki te pran rad, ki te pran kilòt, ki te pran soutyen, ki te pran sandal, ki te pran tenis, ki te pran fèy liv, ki te pran nenpòt lòt bagay pou te fè yon sakrifis nan non nou, nou deklare o non du sang vèse de Jezi, yo tout yo san zefè O non de Jezi. E ke viktwa se pou nou. Viktwa se pou nou. Temwanyaj pa nou an gen pou rive o non du sang vèse de Jezi. Temwanyaj pa nou an gen pou rive o non du sang vèse de Jezi. E ke mechan yo temwanye ak pwòp bouch yo pou yo di wi se Letènèl ki la fè. Pou yo di wi se Letènèl ki la fè. Paske pa pou tout sa yo fè, daprè tout sa yo fè, daprè tout sakrifis ke yo fè, daprè tout spedisyon ke yo fè, yo pa bay rezilta e nou pote viktwa o non de Jezi. Nou kriye viktwa o non de Jezi. Viktwa o non de Jezi. Viktwa sou sakrifis satanik sa yo. Viktwa sou espedisyon sa yo. Viktwa sou espedisyon sa yo. Viktwa sou tout vye bagay majik. E nou deklare o non du sang vèse de Jezi, ke le sang de Jezi sèvi kòm gasolin e dife pou mete dife nan kan dyab la e nan tout espas e tout lye ke yo site non nou, ke yo ekri non nou, ke yo mare yon bagay sou non nou. O non du sang vèse de Jezi, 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 o non du sang vèse de Jezi. O non du sang vèse de Jezi. Amèn. Mwen konseye w repete pawòl sa yo, fè priyè sa sou lavi w. Mwen garanti w, wa wè grandè Bondye, wa wè kòman Bondye gran, wa wè kòman Bondye fidèl, wa wè kòman Bondye reyèl. N ap sèvi yon Bondye vivan, n ap sèvi yon Bondye ki kapab, yon Bondye ki konn kase kòd, ki konn kase chenn. E Bondye sa ap delivre w, kwè nan li, priye l, fè l konfyans, aji lafwa w, wa wè grandè Bondye. Bondye beni w, Bondye avè w, ke Bondye pase avè w.